autres. Nou salye nou tout nèt, pa fè jalouzi. Mwen di Bondye mèsi pou nou. E se yon bagay eksepsyonèl. Se lòt te kòmanse l, nou kontinye l. Si w kwè nan Bondye, tout bagay posib la. Si nou met tèt ansanm, nou ka fè gwo bagay. Sa se pa mwen menm, se nou. Zanmi Ayiti aletranje, sèvitè yo, pastè yo, nou mete men ansanm. Se voye yon reyon despwa bay peyi sa. Pou di malgre jan sa ye a, e gen yon liyè despwa, e se moun ki kwè nan Bondye a, y ap vin avè l. Maten an, jan pawòl la t ap di, e mechan an pa ka pot solisyon bay peyi a. Moun ki nan konplis nan sa n ye la yo pa ka ede nou vrèman. Nou bezwen des hommes de bien pou pran e moun ki gen Bondye nan vi yo. E n ap di tout moun k ap swiv nou la, pa pèdi espwa. Gen espwa ankò. W ap gade nou tèmine sèvis nou yo, nenpòt lè a, nou ale. W ap gade pou wè, pèp la pa dwe pran lapolis kòm ènmi l osi. Yè swa m bloke yon cha pandan m ap vire, cha wè se yon kòtèj k ap rive. Yon cha, ti cha lapolis yo. Men l kanpe, nou ale. Lapolis maten yo te vin kwaze ak yon machin, yo kanpe machin nan, nou ale. Polisye yo se pèp la ankò. Se nou ankò. Bandi yo se nou ankò. Moun k ap dirije yo se nou ankò. Ebyen, ann antann nou. Men, nou p ap ka jwenn li si nou pa bay Bondye plas li. Leve dyab, li p ap kapab. Dyab pa ka bay rezilta. 18, depi 1804 a 2024, sa fè 220 ane, li pa kapab. Si Kenya, fò nou ta al chache konn istwa Kenya, ki ap vin ede nou la. Yo menm se Bondye ki sot mete yo deyò la. Y ap fè elòj pou Bondye, a 60 an endepandans, men yo vin ede nou gen 220. Gon bagay ki pa mache. An nou pran fòmil lan, kwè nan Bondye. Etazini, pi grann pisans in God we trust. Brezil, Deus seja louvado, Dieu soit loué. Poukisa nou menm n ap plede di Ayibobo a? Li p ap ban nou rezilta. Ayibobo a, li k ban nou kout poud la, ekspedisyon zonbi a. Nou pa ka plede leve l si nou vle leve yon peyi. Evanjelis Abel, 4 jou, menm 4 jou. Li gen repèkisyon sou Ayiti paske ane dènyè lè n t ap fè l te gen gwo klistè la, gen moun ki pa t ka, yo te plis gen pè ane dènyè. Kidnaping nan te plis an raj, ensekirite a te plis an raj. Se pa bon sa ko bon. Men w ap gade lèzespri ane a, mande nenpòt moun ki te ane dènyè l ap di w ane sa a se mye. Moun yo plis alèz pou sikile. Malgre n te toujou sikile paske nou menm nou kwè l, si Bondye avè n li ka pwoteje n. Men pou ane sa a, nou gen yon solisyon ki mye, sitiyasyon an mye ke ane dènyè. Nou kwè ane pwochèn ankò l ap meyè ke jan l ye la. Se priye n ap priye. Lapriyè pa janm san zefè nan yon nasyon. Lapriyè gon rezilta l ap pote kanmenm. E nou di viktwa a, ou wè sa w wè la se youn, men viktwa k bay la ou poko konnen l. Rezolisyon Bondye avèk aksyon pèp la pral poze jan Bondye pral akonpanye l. Ayiti dwe konnen yon lòt tan. Lapriyè, sèvitè Bondye yo, lè yo leve men nan yon nasyon, sa vle di bokou. Ke Bondye beni chak moun k ap swiv. Alò nou wè mesaj ou yo pa sèlman pou preche moun, pa pou preche nanm sèlman, ou tankou yon coach an devlopman pèsonèl. Kote lide sa sòti? E li soti dabò lè m te tande Evanjelis Telor, m te wè levanjil la plis ke sa yo panse a. Evanjelis Telor te preche l, si n ap sèvi Bondye a fò gon akonpayman k ba lòm nan, lòm nan pa espirityèl sèlman. Lòm nan gon kò, li fò l manje, li fò l al lekòl, fò l travay, fò l gen nan men l, fò l ka peye kay li. Pastè yo, Yo mete fidèl yo ap plede chante men se afè yo kap byen pase. Non, Telor te preche l nou kontinye l. Fòk bagay la bon pou tout moun. An nou chita ak pèp la gade kisa n ka fè. E nou ka fè si n met tèt ansanm. Nou pa bezwen tann blan. Tout sa n ap fè la m ap fè l san blan. San blan. Pèp mwen an fè m konfyans. Yo fè m konfyans, yo envesti nan mwen. E sa yo bay la yo wè sa l fè. Lè w al gade la w ap wè l bon bagay ki bay la. Gen manje aprè la e bon manje. Bon manje. Nou pa bay sa k pa bon. Sa yo sot bay la, e ladan l pran pou manje. E pa sa yo bay la, menm bagay la nou pran osi pou nou manje. Se ke nou kapab. Levanjil pa t sèlman. Jezi te bay manje osi. Li pa t bay lavi etènèl sèlman, men l te bay manje. E yo te manje, yo te rasazye. Levanjil la, jis kounye l ka fè l. Dye pa chanje. Pou lane pwochèn, pèspektiv, nou pral asire nou ke sa n ap di la yo, moun yo al pratike l. Yon kretyen kote li al se yon ajan de devlopman, pandan l se yon èt moral k ap di sosyete a men liy pou nou pran. Ankouraje ledikasyon, ankouraje viv byen youn ansanm avèk lòt, men osi se yon ajan de devlopman kote li a fò l met men soulaje moun. Nou pa bezwen ni lapolis, nou pa bezwen nan gouvènman. Pa gen okenn manm gouvènman ni k ap sipòte nou. Nou met tèt ansanm avèk sa nou gen, nou fè sa nou kapab. Sektè pwotestan an, ki mesaj ou gen pou li nan okazyon sa a? Tèt ansanm epi chache konfyans pèp la. Pèp la manke kwè nan pastè yo. Pèp la manke kwè nan yo. Epi twòp moun legliz gen demon. Twòp moun legliz gen demon. Legliz pa ka bay rezilta avèk pil moun sa yo k posede ak demon. Fòk levanjil la preche jan l ye nan Bib la. Epi fò yo mete men osi. Fò lidè yo renmen pèp la. Si w pa renmen yo, ou p ap ka jwenn rezilta. Ou p ap ka ede yo. Fò w renmen yo. Prè pou soufri pou yo. Prè pou ede yo, menm jan y ap batay pou pitit yo, batay pou fidèl yo osi, paske pi fidèl yo se pitit nou osi dan lafwa. Poko ka gen bilan paske nou poko fini, men temwayaj yo bay atè a la. M sot ap pale la avèk yon doktè ki te Etazini, ki apèn ale nan Biden. Bagay pran l, m te priye avè l nan telefòn, li pa ka rete, foli. Men m te priye avè l, Jezi fè tèt li dwat kounye a. Alò, plis presi pou nou, kisa bagay la? Plis presi pou nou. Ou pale de bagay, pran l, kisa? Plis presi pou nou. Maladi foli, bagay mistik yo fè dèyè li fou laba. Li rele nou priye avè l. Men kounye a l vin la, l ap travay, l ap fè levanjil. Se premye moun ki t ap salye m nan, m sot pataje telefòn avè l. Yon doktè li ye. Dyab la pa respekte etid ou, sa w fè. Vye demon yo Ayiti ap plede rele yo. Yo pa respekte tout efò paran nou fè, ni efò sosyete a te fè pou ban nou edikasyon. Sa k pa t etidye yo, pa touye tèt ou. Gon posiblite pou viv. Si nou kite peyi a an pè, ou gen dwa pa jwenn kantite entèl jwenn, men w ap jwenn pou w ka viv ti tan w ap viv la. E lè sa a, nou pa bezwen ap kouri pou bal, kouri pou zam, paske nou moun k ap touye jodi a, yon bon jou, zam nan gen pou l vire sou ou kanmenm. Se la loi de la nature, sa w fè w ap peye l. Nou pa bezwen nan tout sa yo. Sa k ap depoze zam, depoze zam. Èske yo ka viv si yo depoze zam nan? Wi! Yo ka viv. Si nou tout ansanm, nou dakò, nou fè yon vwa, nou di n ap depoze zam, Leta pa dwe touye nou. Okenn Leta nan monn nan pa dwe touye nou. Nou menm nan lagè, yon moun ki leve de men l anlè, li fè olè men, yo pa dwe brake, touye l, yo pa dwe fizye l. La loi de la guerre egzije sa. Lalwa egzije l, depi moun nan leve de men l anlè, e si bandi a dakò remèt zam, yo fè yon plan, yo remèt zam, yo p ap fè yo anyen. Yo p ap fè yo anyen. M pa gen lapolis avè m nan sa m ap di la. M pa gen okenn minis jistis avè m, men m konnen byen, si yo antann pou yo remèt zam yo, y ap anpè. Y ap anpè. Yo gen dwa pa di w bravo pou tout sa w te fè yo. Yo gen dwa poze w dè kondisyon pou w entegre sosyete a. Men, depi w depoze zam nan, ou p ap gen tout kristè w gen la a. W ap byen pitit w ap.